Roody Roodboy gen kowonaviris, èske se vre? Nan jounen jedi 19 mas la, prezidan peyi a, Jovenel Moïse anonse ke gentan gen 2 ka konfime de kowonaviris nan peyi Dayiti. Nan menm lè sa, prezidan tou anonse ke tout moun dwe ret lakay yo e ke nan jounen 20 mas la tout lekòl ap fèmen. Sa ki mennen m fè videyo sa se pou mande èske se vre Roody Roodboy gen kowonaviris la? Èske se li menm ak madanm li ki se 2 ka kowonaviris nan peyi Dayiti a? M ap poze nou kesyon paske m wè anpil medya sou entènèt la k ap di Roody Roodboy gen kowonaviris. Men, Tripotay Lakay poko konfime l. Enben n ap tann pou n wè. Si ou menm ou konn kèk enfòmasyon, kite sa nan kòmantè la, mwen menm m bezwen konnen. Pandansetan, fè anpil atansyon, lave men nou, pran distans ak moun, rete lakay nou, e si w santi w malad, bwè anpil sitwon pou w ka leve defans ou. Mèsi e a la pwochèn!